Avan ke nou bay prestasyon e pwochen atis k ap vin pèfòme aswè a, Ti Shabba, Ti Shabba, fò n di ke fò fè yon zoom sou Ti Shabba, wi, paske sa, ay Shabba tou byen, al menm jan. Ok, e nou avèk Shabba la, avèk ekip ki sot pèfòme, Shabba avèk tout ekip ki pa janm rate okenn kou pou yo fè pèfòme e sitou nan festival. Shabba, kòman ou sot viv pèfòmans sa la talè la? Mwen se menm animasyon an, menm anbyans la, menm foli an, e toujou la ou pa janm, anfèt, manke rate sou pèfòmans live ou yo, kòman ou ye aswè a la menm? E m ka di w m ap salye tout moun k ap tande nou, k ap gade nou la. E gras a Dye, gras a nèg anlè a, nou an sante. E si n pa t an sante, nou pa ta kab bay pèfòmans nou bay sou stage lan talè an. So nou anfòm wi, gras a Dye, nou anfòm. Nou konnen festival gen pa li, kanaval gen pa l, bal gen pa l. Lè ou nan festival, kòman ou santi w? Lè m nan festival, se kòmsi m te nan yon kanaval, paske pa bliye se yon foul ki devan w, k ap tann anbyans, k ap chache anbyans. So, se kòmsi m te nan kanaval, paske bal la gen afè pa l. Bal lan, moun yo vin avèk madanm yo, bèl abiye byen fre pou yo danse, chita nan VIP pran plezi. Se yon lòt tandans, se mizik dous k ap jwe, moun ap pran plezi. Men festival kanaval se bagay cho, bagay ki hot. So, se sa k fè mwen menm, m gentan konn bagay la deja, m gen dèzane m ap fè l, m konn fè l. So, m fè l jan w wè l, jan w wè m sot fè l lan. E m panse ke pa gen anpil sipriz aswè a pou pèfòmans ou nan festival la. Men nan sa anpil moun ap pale ke te fokis la se sou twazyèm anivèsè Ekip. E kòman n ap prepare la? Nou wè gen tout enpe patou, nou kòmanse an Frans e gen lòt dat ki anonse. Kòman nou menm n ap prepare twazyèm anivèsè sa a? E fò m di w nou te kòmanse an Frans, e te mèkredi an. Bèl fèt, bèl bagay. On jou mèkredi, pa gen fèt lòt bò an. Moun yo deplase vin fete a Ekip. E 27 mwa sa, n ap Orlando avèk Oswald. E n ap kontinye twazyèm anivèsè Ekip lan. E 9 jen, n ap New York avèk Nu Look, DJ Stags, Anie Alerte, Japon. 16 jen, n ap Miami, Ekip Klass, Charles Bateau, Blondedy Ferdinand, Tony Mix. 16 jen. 30 jen, n ap Kanada, twazyèm anivèsè toujou. 16 jiyè, 15 jiyè, n ap fete Giyàn avèk Baky, twazyèm anivèsè djaz lan. Matinik, 14, 14, 16. 14, 16 jiyè. Donk se anpil dat pou make twazyèm anivèsè sa a. Yeah. Donk deja 3 zan nan biznis la, se yon djaz ki gen nan enpoze l nan milye a, e nou gen anpil bagay ke n ap fè. Ou anonse se yon mizik, èske mizik sa anonse yon albòm oubyen kèlke choz? Albòm, albòm, albòm. Èske ou gon dat pou albòm nan? An nou di fen jen, kòmansman mwa jiyè, albòm. E ki tit albòm nan? Non, li twò bonè. Li twò bonè, ah monchè. Ah, e dèyè zen, wè. Li twò bonè. Soon, soon, n ap gen tit albòm nan. Soon. Ok. Men, e Oublom nan, se li ki anonse albòm nan. Se yon albòm k ap gen 14, 15 mizik. 14, 15 mizik. Ok. Donk sa di ke aprè 3 zan la, pi gwo pwojè nou se albòm nan ke n ap prepare. Of course. Aprè 3 zan, se albòm nan. Ok, ki mo ou gen pou tout fanatik Ekip, tout fanatik mizik ayisyèn? Paske nou konnen ke Etche Malaoutika se melanje, nou renmen di mizik ayisyèn. Kòman ou wè Ekip, plas Ekip la ki deja konfime l, e jiska prezan se twazyèm anivèsè ki anonse plizyè lòt k ap vini, kòman, avèk ki eta espri w ap anonse albòm nan e antame twazyèm anivèsè sa a? Bon, m ka di, pa bliye, lè w sòti albòm, ou gon Ayiti ki an sante, ou gon Ayiti kote dyaspora ap desann nan fèt, pou vakans, pou fèt Nwèl, pou kanaval, tout epòk sa yo, dyaspora ap desann epi w sòti albòm ou, sa vle di gen plis fòs, gen plis kòmsi, gen plis limyè sou ou. Se yon lòt kòmsi kè kontan l ye. Men, fòk nou viv, menm moun ki Ayiti yo, menm lè Ayiti gen anpil ensekirite, fòk yo viv tou. Moun ki bò isit yo, Ayisyen k ap viv aletranje yo, fòk yo viv, fòk yo tande mizik, fòk yo al nan bal. So, m ka di w, n ap sòti albòm nan, e jan n te konn sòti albòm, nou te konn sòti la 100 pousan kè kontan, men akoz Ayiti gen pwoblèm nan, nou retire yon 30 pousan ladan l, paske katye jeneral konpa pa bay manti, pa bay tèt ou manti. Pa konpa non, mizik ayisyèn nan, se Ayiti l ye. Vwala, mèsi anpil Shabba, kenbe la, bòn fèt, epi 3 zan sa, nou espere ke se 3 zan k ap bay djaz la plis matirite e ke 3 zan sa ap prale plizyè lòt anivèsè dèyè l. Shabba, kenbe la, se Radyo Jenerasyon 2000, Pa gen pwoblèm, cheri. New York, djaz, bon, sot la radyo pa m, radyo, sot la Bouki, ou konn Bouki se nèg New York, donk se ke radyo a, se radyo. Ay radyo m. Ekip se radyo. N ap di tout moun, Shabba, kenbe la. Tout Ayisyen, voye ti kòb la ale Ayiti pou moun yo. Voye ti tchotcho ale nan Cam Transfert, pa lòt, Cam Transfert, ok. M p ap pale anpil. Vwala, ann al sou stage la, epi gen dimanch n ap tounen.